Efektivman, nou an difikilte, men ou konnen yè swa, ozanviwon de 10 è 30, gen yon efektif de 57 moun ki soti Mirebalais, bandi mete yo deyò, kay yo brile, donk yo te refijye yo nan konplèks la, e nou menm antanke responsab, genyen mèt Kesly Cherenfant ki te depeche sou lè lye otomatikman ke li te resevwa enfòmasyon de la pa de enspektè Enel. E li menm li te rann li sou lè lye pou l te kapab vin wè ak de grenn zye l kisa ki ka fèt pou resevwa moun yo malgre mèg mwayen ke nou genyen. Byen ke nou konnen espas la li petèt te pat prevwa pou sa ki rive a, men kanmenm kisa ki rive fèt sitou bò kote pa nou, ki apwòch nou fè bay lòt enstans sitou nou konnen ki ta sipoze pran responsabilite sa a? Bò kote pa nou, menm kote a Mèt Kesly te enfòme e te genyen lòt enstans tankou SDPJ, Lameri, lapolis, delegasyon, delege depatmantal la te akonpaye mesye dam yo e vis delege Fò Libète a te la tou, donk yo te vini. E menm kote a, gon espas nan konplèks lan ke lameri, ki te rezève pou lameri te ebèje, se menm espas sa a ke yo mete a la dispozisyon moun sa yo. Nou ka konsidere, pa rapò a kantite moun ki vini la yo, donk nou remake gen timoun, gen granmoun, tou sa, men nan kouri ki fèt la, kapab gen bon je ak move je ki kouri e ki rive nan espas la. Kòman nou rive fè diferans yo, sitou pou nou pa pran nan move je? Bon, djòb nou se, nou resevwa moun yo, men otomatikman nou resevwa moun yo, SDPJ te deja prezan sou lè lye. Ou ka wè maten an, enspektè SDPJ an te vin la ansanm ak lòt moun ki fòme ekip li pou vin resanse moun yo, pran pyès moun yo, resanse yo, ekri non yo nan rejis, epi sètènman yo pral fè djòb yo. Paske nou menm nou pa konn djòb SDPJ, men menm djòb pa nou an, ki se antanke moun ki la pou siveye anviwònman, antanke gad anviwònmantal, n ap fè l. Kisa ki fèt pou moun yo manje? Padon? Kisa ki fèt sitou pou moun yo jwenn yon ti bagay pou yo manje? Bon, depi yè swa, genyen de pèsonalite ki abitye ede nan sans sa a. Genyen notaman, mwen pa vle fè piblisite, men genyen moun ki pote pen, gen sa k pote manje, gen sa k pote manje kuit, gen sa k pote manje kri, akonpaye moun yo, gen moun ki pote recho ba yo, pou yo kapab degaje yo. Genyen moun ki kòmanse ap vini detanzantan, ofiramezi pou wè ki bezwen moun yo. Pa egzanp, talè a gen yon doktè ki sot vin la, ki sot mande konbyen moun ki la pou wè kijan l kapab ede. Èske se o nivo enfrastrikti, alè l ap mande èske gen twalèt pou moun yo fè bezwen yo. Donk nou montre l, nou mache, nou montre l espas la. Donk li di oke, li pral wè kisa l kapab fè pou moun yo ta gen yon twalèt de pwoksimite, pou yo pa mache lwen, pou si toutfwa gen bezwen. Men sa ki enpòtan, sa ki yon ti jan etonan, gen plis timoun pase granmoun nan efektif sa a ki vini, nan efektif 57 moun nan. E selon enfòmasyon m genyen, gen lòt moun k ap enfòme pou vini retwouve yo. Paske moun sa yo ki vin la a, se yon sèl blòk, m ka di se yon sèl katye ki sible nan zòn kote ke yo brile kay yo. Gen moun ki pèdi 3 kay, gen moun ki pèdi biznis yo, yo pa vin ak anyen menm. Pandan ke jodi a la nou resevwa tout kantite moun sila yo nan depatman Nòdès lan, w ap pale ke gen anpil timoun an tèm de jesyon nou konnen ke èske nou menm nou la sèlman pou nou sèvi anviwònmantal lan, an matyè de sekirite kòman ke nou jere sa pou moun yo? Ok, m pral bay kesyon, m pral bay enspektè Enel reponn kesyon sa a, paske se li menm ki te plizoumwen fè yon debriefing nan sans sa. Men, sa ki enpòtan, se ke Mèt Kesly Cherenfant depi yè swa te deja dispatchin, fè yon dispatchin. Fi apa, gason apa. Nou konnen timoun yo, yo menm, y ap toujou atache a paran yo. Sa vle di kote manman ak papa ye, se la timoun nan ye. Sa depan. Donk, men gon repatisyon ki fèt, kote ke nou pa akeyi gason menm kote avèk fi yo, piske konplèks la, li ase vas. Donk, gen yon espas ki rezève kote pou fi yo loje, gen yon espas kote ki rezève pou gason yo loje. Pandan ke ou di ou pa resevwa fi yo menm kote ansanm avèk gason yo, èske pami yo la pa gen de fanmi, lè m pale de fanmi nan, pa gen de koup ki la, kòman ou ka distenge sa? Epi tou, nan kad de timoun yo, èske tout timoun ki la nòmalman gen yon fanmi ki la oudimwens gen manman, gen papa, kèlkeswa, èske pa gen timoun la tou ki vini san pa gen okenn fanmi akonpanye yo? Ok, ou vle pale de enfants dispersés oubyen familles dispersées. Donk, vizibleman ou kapab wè ke timoun yo, yo, paske m sot di sa, selon enfòmasyon ke nou rekeyi de la pa de lidè gwoup lan, se yon sèl koup. Lè m vini la maten, yo di m se yon sèl fanmi ki la. Se tèlman yo òganize yo. Sa vle di chak moun ki la a kanmenm gon moun ki yo kote. Ebyen, nou pral janbe ansanm avèk enspektè a. Di nou non, enspektè, kòman sekirite a li menm li ye o nivo konplèks la pandan ke nou resevwa anviwon 57 moun nan baz nou. Mwen di bonswa a tout jounalis e bonswa a tout medya an liy. E non pa m se enspektè Enel. Bon, nou menm djòb nou se siveye, pwoteje. Toutfwa djòb nou se siveye, pwoteje, se menm jan nou te kapab gen yon lakou, fòk nou kapab pwoteje tout sa ki ladan l pou nou siveye l e pou yo tout kapab twouve yo an bòn sekirite, ke timoun ke granmoun. E nou toujou trè vijilan pou n ap veye paske timoun yo dezòd, nou konnen. Epi moun ki ap antre sou yo pou nou konnen ki tip de moun ki ap antre sou yo, k ap vin rann yo vizit, e kòman pou moun yo ap bi vizit la, ki sa l ye, ki tip de moun ou ye, ki kote w sòti. Se konsa nou oblije òganize nou pou siveye e pwoteje moun yo nan espas la. Piske nou gen enfòmasyon kapab gen plis moun, ebyen, ki kapab rive jwenn nou a nenpòt kèl moman, èske nou prè e nan yon sans kote ke nou ka resevwa lòt moun k ap gen pou vini yo? Bon, se menm jan nou resevwa moun sa yo sanzatann. Si gen k ap vini, nou deja okouran genyen k ap vini, m kwè ke an kolaborasyon avèk administrasyon nou epi rès otorite lokal yo ki mete yo an disponiblite, m kwè ke n ap toujou twouve nou ase prè pou nou kapab resevwa moun sa yo. Si pa t gen yon kolaborasyon, nou pa t ap ka reponn kesyon sa, men akoz gen yon kolaborasyon avèk administrasyon bsap la e lòt administrasyon otorite lokal yo, m kwè ke n ap prè pou n resevwa yo kanmenm. Mèsi. Mèsi.